Menm jan l ap travay pou chanje kondisyon lavi pèp ayisyen an, pou entèkonekte zòn ki pi pre yo, se konsa tou, Prezidan Jovenel Moïse ap travay pou chanje vizaj pòt antre grann vil yo tankou Jeremi. Kote gen gwo travay k ap reyalize nan èpòt la pou atire plis touris nan depatman Grandans nan epi pèmèt pitit Jeremi antre soti lakay yo ak plis fasilite. Nan tout peyi nan mond lan, gen èpòt tout kategori e ki ka resevwa kèk kalte avyon byen espesifik. Jeremi gen yon èpòt kategori 2. Daprè responsab TPTC nan zòn nan, travay yo ap vanse nan lide pou respekte tout prensip ki tabli pou sa daprè nòm entènasyonal yo. S on pis de kategori 2B, ok. Donk, lajè pis la se 25 mèt, epi sou yon longè de 1200 mèt. Donk, nou gentan kòmanse travo yo, gran zèv yo prèske fini. Men mentnan nou nan faz, nou prèske fini ak gran zèv yo nan pwent wès la, men nan pwent ès pou ale vè wès, nou gen prè de 900 mèt ki enprenye sou yon bò, sou 12,5 mèt de lajè. Enfrastrikti tou nèf sa a vin reponn ak anpil difikilte moun Grandans te konn rankontre a chak fwa yo te vle vwayaje nan avyon. Espas apwopriye pou pasaje ak pou moun k ap travay nan èpòt la, plis konfò ak sekirite, se kèk pami gran aks nouvo chantye sila rive touche. Aprè siklòn Matthew, twati lan te kraze, batiman an te andomaje. Bon, avèk travay ki vin an kou la, bon, li poko fini, men nou ka di nou deja satisfè paske nou pa t genyen twalèt. Bon, nou vin gen twalèt epi nonb de twalèt la li ogmante, nou pa t gen sal de depa, nou pa t gen arive, nou pa t gen ranp, nou pa t gen sistèm klimatizasyon, nou pa t gen elektrisite, nou pa t gen vit, bon, nou pa t gen fo plafon, anyen ditou, paske kay la te nètman andomaje. Bon, nòmalman, gen estrikti kounye a, moun nan ap jwenn tout sèvis nesesè. E nou menm nan pèsonèl la, n ap travay darachpye pou moun yo jwenn sèvis. Gras ak travay sa yo, Ekselans Jovenel Moïse deside montre aklè detèminasyon l pou l fè lajan pèp la fè travay pèp la tout bon vre. Ankouraje touris lokal, sa ki pral pote plis devlopman nan depatman Grandans lan. Èpòt Jeremi an se yon pa anplis nan batay chèf leta a pou kraze baryè ant moun kapital ak moun pwovens, epi kite yon peyi miyò pou jenerasyon k ap vini yo.